E kounye a, nou pral antre nan yon kozri avèk pastè Eliatus Estrael, Poukisa yon kretyen dwe angaje l nan politik? Se yon kesyon ke n ap poze tèt nou souvan e nou tande anpil prèch sou sa. Gen de moun ki pran pozisyon, yon kretyen, politik pa fèt pou kretyen. Kouran panse sa a travèse sosyete nou an anpil, politik pa fèt pou kretyen. Men pa kont nou gen yon vi sosyal, bizarman, e la a nou gen kesyon sa a ki poze, ki sou tab la la maten an, nan kad gran evenman sa a, gran seremoni lansman AJK, Avèk Jezi nou kapab chanje Ayiti. E kozri an pwal fèt kounya avèk pastè Eliatus Estrael poukisa yon kretyen dwe angaje l nan politik. M konnen la trè byen ke anpil nan nou nou gen pozisyon pa nou. Anpil nan nou nou konnen nou gen repons a kesyon sa. Men, anpil nan nou tou gen dwa gen de pozisyon ki antagonik. E la kounye a, nou pwal genyen pastè Eliatus Estrael ki pwal mete pwen su lè i e poukisa pa mennen deba sa pou nou, mennen kozri sa, poukisa, m ap reprann li ankò, poukisa yon kretyen dwe angaje l nan politik avèk pastè Estrael Eliatus, sous vos applaudissements très chaleureux s'il vous plaît, pastè Eliatus Estrael. Pasteur Eliatus est absent pour cause que vous connaissez, donc il n'est pas là, mais je vais assurer le relais. Maten an, mwen pwofite de mikwo sa pou m fè de bagay an la sirkonstans. Premye bagay ke m ap fè antanke kretyen, antanke pastè, se pou chak moun ki la, ki swa kretyen ou non, pou m leve bar sa a ki te anfas nou, e ki bar ke l te ye? Kretyen pa nan politik. Kretyen pa nan politik. Premye sa m ap fè, se yon demach pou m mande chak kretyen ki la a padon. Paske lè pastè, mwen menm antanke pastè, petèt nou ka pa fè l, men lè pastè, on di fò souvan kretyen pa nan politik, nan syèl, nou la ansanm avèk mwen nan syèl, m ta renmen tande pèp la, nou konn tande l, nan syèl, nou prale. Men jodi a, m mande popilasyon kretyèn nan padon. Paske nou sanble depi 1918, 1916 ou 18 si je me trompe pas, depi lè pwotestantism te rantre an Ayiti sou le gouvernement de Pétion, e moun ki te vini ansanm avèk le protestantisme en Haïti, te gen yon peryòd, e te nan yon peryòd frajil. E nan peryòd sa a, Pétion te resevwa l dans le palais national. E li te oryante l vè les Cayes. Mentnan, arive Okay, yo jwenn pov peyizan yo, yo ba yo pawòl la. E piske prezidan te di yo ke la situation est précaire, la situation est chancelante, la situation est fragile, donk pa antre nan zafè politik. E depi lò, kesyon sa a li vin perèn. Kesyon sa a li perenize jis li monte vè nou menm 200 zan pli ta. Yo di kretyen pa nan politik. Men ekoute, je vais lire pour vous dans Matthieu chapitre 5, verset 13. Matthieu chapitre 5, verset 13. Et je lis pour vous. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. E maten an, m ap fè ti koze sa ansanm avèk nou, paske nou se le chrétien en soi, li se de eleman ki ase enpòtan. Premye eleman, vous êtes sel. E m ap pran yon egzanp ansanm avèk nou pou nou ka byen konprann sa. Si w tiye yon kabrit, epi ou fin kòche kabrit ou, ou mete l atè a, epi w pran yon galon sèl oubyen w pran yon mamit sèl, ou mete l bò kote kabrit la, sa k ap pase? Èske vyann nan p ap gate? L ap gate, paske sèl la e bò kote l la li ye. Pou vyann nan pa gate, il faut que sèl la ladan l. Èske nou la ansanm avèk mwen? Èske kretyen yo la ansanm avèk mwen maten an? Fò sèl la anndan vyann nan. E kon sèl la anndan vyann nan, l ap pwoteje vyann nan. Maintenant, écoutez-moi très bien. La Bible fè de mwen menm ansanm avèk ou sel de la terre et lumière du monde. Sèl pou prezève latè. E jodi a, nou viktim de la corruption. Nou viktim. E kan le pays fonctionne mal, kretyen yo, yo fonksyone mal. Non sèlman yo fonksyone mal, e nou sòm responsab. Premyèman, premyèman, nou se sitwayen syèl la. Men avan nou se sitwayen syèl la, nou se sitwayen latè. Sa vle di tout bagay latè dwe enterese nou, paske nou manje. Lè manje chè, kretyen achte l chè. Lè gen ensekirite, kretyen an mouri tou. Donk, e sa k fè, si nous sommes détenteurs de la justice de Dieu, si nous sommes détenteurs de la parole de Dieu, si nous sommes détenteurs de la grâce et de la faveur de Dieu, si y ap chèche jodi a yon moun ki onèt, y ap al chèche nan sektè pwotestan. E nou ta dwe bat men nou maten an, paske si y ap chèche yon moun yo bezwen kòm moun ki onèt, yo konnen e lakay nou y ap vin chèche. Èske nou la ansanm avèk mwen? Yo konnen se yon kretyen pou yo jwenn. Donk maten an, ce qui a été tabou, c'est faux. Nou ka fè politik! Paske nou sòm sitwayen ayisyen avan tou. Donk nou devons être intéressés aux questions de la cité. Kesyon site a dwe enterese nou. Kan site a fonksyone mal, tout moun nan mal la. Men kan site a ap fonksyone byen, tout moun ap santi yo an sirte e an sekirite. Tande m byen, voici ce que dit la parole de Dieu, La justice élève une nation, mais le péché fait la honte d'un peuple. Jodi a, si nou nan wont, se paske tout moun ki la a ap pratike le péché. E jodi a, nou bezwen moun ki pou pratike lajistis. Èske nou la ansanm avèk mwen? E moun ki ka pratike lajistis, fòk gen lajistis. Èske nou la? Moun ki ka pratike lajistis, se moun ki genyen lajistis. Donk, kretyen yo, Lesenyè mete jistis la anndan nou. E jodi a, m vle chak sitwayen kretyen ki la, pandan y ap sòti, e pou yo sòti avèk sèt mantalite. Avant d'être citoyen céleste, nous sommes citoyens terrestres. Èske n ka di sa ansanm avèk mwen? Avant d'être citoyen céleste, nous sommes citoyens. M ta renmen tande tout pèp la. Avant d'être citoyen céleste, nous sommes citoyens terrestres. Donk, etan sitwayen terès, nou dwe pran swen de latè. Nou dwe pran swen de latè. E m apral fini avèk ilistrasyon sa. Kan Izrayèl gen yon bon wa, le pays est réjoui, le pays est dans la paix, le pays est dans le calme, paske l gen yon bon wa. E tande byen, premye karakteristik bon wa, se ke bon wa ap sèvi Bondye. Bon wa envoke non Bondye sou peyi a. Bon wa envoke non Bondye sou nasyon an, sou pèp la. E Bondye, kòm li se sila ki abitye bay pwoteksyon, C'est le Dieu des richesses. E li toujou beni pèp li. Men kan c'est le règne du mal, le règne de l'injustice, le règne de l'impunité, le règne de la méchanceté, tout moun pè, tout moun al kache, tout moun pè pale, tout moun pè fè biznis yo, paske yo pa vle pou yo rive sou yo. Donk maten an, vous devriez être galvanisés en tant que citoyen chrétien, en tant que citoyen à double nationalité, la nationalité. Jodi a se sijè tabou. Èske kretyen dwe fè politik? Èske kretyen ka fè politik? Èske kretyen gen dwa fè politik? N ap di wi, kretyen li ka fè politik. E n ap konkli konsa pou ou menm. N ap konkli konsa pou ou menm. Dans le livre de l'Apocalypse, dans le livre de l'Apocalypse, nou wè ke li ekri, Sa ke nou pral di w la, sou kwis le Seigneur Jésus, sou kwis Wa dè wa nou an, sou kwis li, pawòl sa a ekri, Wa dè wa e Senyè dè senyè. Antanke wa, e lè w se wa, ou genyen yon popilasyon w ap dirije. E kan le Senyè revyendra sur la tè, l ap vini avèk yon gouvèneman, e se yon gouvèneman politik. Le Seigneur Jésus sera le roi, e l ap vini pou l montre o wa de la tè, o chèf militè ki ap ankò egziste, kòman yo te dwe dirije latè. Kòman yo te dwe dirije latè pandan y ap separe manje byen. Manje pa yon kastèt, paske premye sa Bondye fè pou lòm avan l kreye lòm se manje. E se egzakteman la li te mete Adan avèk Èv, nan yon jaden. Kote yo fè manje? Nan jaden. E se la Lesenyè te mete Adan avèk Èv. Sa vle di kesyon manje pa ta yon big deal. Donk, kan Lesenyè ap gen pou l retounen, l ap retounen kòm Wa dè wa e Senyè dè senyè. Apokalips 17, vèsè 14, n ap li pou ou pou nou tèmine maten. Ils combattront contre l'agneau, et l'agneau les vaincra. L'agneau les vaincra. Pourquoi? Parce qu'il est le Seigneur des seigneurs. Alléluia. Et le Roi des rois. Et les appelés, les élus et les fidèles qui sont avec lui les vaincront aussi. À chacun ici présent ce matin, vous qui êtes chrétiens, cessez de dire, nan syèl ou prale, wi, ou pral nan syèl. Men, avan w al nan syèl, enterese a latè. E sou latè ou gen kay. Lè kay la mal konstwi, lè tranbleman de tè, lè w pa gen pèsòn moun ki pou pran, pou gade antanke otorite kòman w ap konstwi, lè kay la kraze, ou mouri. Men w bezwen dèzòm responsab. Ou bezwen dèzòm onèt. E a noter, a noter, a noter, je veux noter ça. M pa di pastè, men m di kretyen. M ap fè nosyon sa. M pa di pastè, men m di kretyen. Konbyen moun ki la ki kretyen? Depi w se kretyen, di tèt ou ou ladan l. Èske w la avè m? Depi w se kretyen, ou la, ou ladan l. Sa vle di ou ka prezidan, ou ka senatè, ou ka depite, ou ka mè, ou ka delege de vil, ou ka kazèk, ou ka azèk, e ou ka polisye. Sa vle di, tout sa k nan site a kòm sèl, ou gen ou dwe antre ladan l pou w kapab aseni l. Tout sa k anndan site a kòm fènwa, ou dwe parèt ladan l kòm limyè pou w ka fè yo wè yo nan fènwa. Que Dieu vous bénisse. Avec des beaux mots. Bien sûr, Serge Nat. et bien-aimé que je vous demande d'applaudir chaleureusement, s'il vous plaît. Yes. E ki kote Serge-Mar avèk Bien-Aimé ap sòti? Ah, avec le drapeau haïtien, bien sûr. Encore une fois, très très chaleureusement, Georges Serge-Nard et Lénève Bien-Aimé. Merci. Yes. Mwen se Ayiti. Mwen se Ayiti ki te lapè dèzanti. Depi m te fin goumen pou lapatri, mwen tankou yon pye bwa k ap depafini ki pa jwenn ni dlo ni lapli. Chak jou m ap depafini. Pitit mwen yo pa vle vini. San konte sa ki kite m k al chèche lavi nan lòt peyi. Pandansetan m ap depafini. Pitit mwen yo tounen solèy pou boule tout fèy mwen. Yo tounen van pou degrennen tout fèy mwen. Mwen ta renmen konnen, jiskilè n ap pran chimen limyè? Jiskilè n ap viv tankou frè? Men moun k ap preche lapè, se li k ap fè lagè. Men moun k ap di viv Ayiti, se li k ap detwi vi. Twòp teworis an pratik. Twòp Ayisyen san senpati. Mwen bouke! Wi, mwen fout bouke! Kon chen san blese, mwen bouke kon kou san pa boule. Jiskilè dlo nan je m ap sispann koule? Toutan san kraze brize, san souf k ap koupe, san zantray k ap tranche. Yo toujou di gon Bondye ki egziste pou tout lemonn antye. Poukisa se mwen ki pi imilye? Mwen gen anpil pitit se vre. Genyen k ap viv nan limyè, genyen k ap viv nan fènwa. Genyen k ap adore imaj taye, genyen k ap adore le vrai Dieu. Se vre, genyen k ap viv nan salte, konsa, genyen ki pa janm sispann chache Bondye. Jodi a mwen rive nan dènye soupi m. Èske m ap depafini san m pa reviv? O Bondye, èske mwen pa merite yon vi nouvèl? Ayiti, kri yo rive nan zòrèy mwen. Mwen konnen ki soufrans w ap andire. Wi, soufrans ou yo fè dlo koule nan zye. Wi, soufrans ou yo fè dlo koule nan zye. Men sa fè lontan m ap chèche yon lidè ki kwè nan mwen. Men elas, yo tout vire do ban mwen. Adye Ayiti. Ou p ap dòmi. Ou plis soufri ke w rejwi. Ou plis tris ke w souri. Men, moman rive pou rejwi. Moman rive pou rejwi. Men atansyon, atansyon ak tout sa yo ki pa dakò ini, tout sa yo k ap detwi sa yo pa konstwi. Tout kriminèl rebèl pral vole grandèl. Tout espri kriminèl pral fè zèl. Ki moun sa a? Mwen se Letènèl dèzame, Sila a ki kreye syèl ak tè. Mwen fè yon rèv, yon rèv. Mwen refè yon Ayiti nouvèl. Wi, yon nouvèl Ayiti, yon Ayiti ki t ap depafini, yon Ayiti ki te pouri. Sa m fè mal, se lè m di m gen yon Ayiti nouvèl. Pèsonn pa ka kwè m. Men sèl sa m konnen, pral gon Ayiti nouvèl. Se pa vye politisyen ak vès ki pral fè l. Men se Letènèl ki pral fè sa lòm pa t ka fè. Bondye di otan, wi, otan ak sa ki ka fèt depi nan tan lontan pou jiskaprezan. Bondye di otan, otan ak sa k ka fèt depi nan tan lontan pou jiskaprezan. Twòp prezidan kwè nan ayizan. Twòp dirijan esklav satan, sa fè peyi n pa ka fè yon pa annavan. Letènèl di arete e sa se ke je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Letènèl des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous. Kretyen, sispann di depi m se politisyen m pa ka kretyen, depi m se kretyen m pa ka politisyen. Men non. Se vre, Bondye p ap chèche yon kretyen anndan lyon pou mouton, ni yon kretyen pou mouton anndan lyon. men l ap chèche yon kretyen ki p ap vann nanm pou milyon. Ayisyen, sispann met nan tèt se blan je vèt ki pral fè Ayiti vin bèl. Non, jamè. Se mwen menm, ou menm, li menm, si n met men ansanm, nou ka chanje Ayiti. Wi, avèk Jezi, nou ka chanje Ayiti. Avèk Jezi! Nou ka chanje Ayiti! Avèk Jezi! Nou ka chanje Ayiti! Ayiti, ou konn peri, men mwen rive pou rejwi. Ayiti, ou k ap peri, moman rive pou rejwi. Èske tout moun ki la, san ipokrizi, kwè ke moman rive pou Ayiti rejwi? Èske nou tout kwè ke moman rive pou Ayiti rejwi? Paske la a kote n ye a, nou rive nan pi fon n te ka rive deja. Donk la a se elan n ap pran pou n rebondi. E se vrèman, vrèman, vrèman byen ke nou gen yon pati. Efektivman, nou gen yon nouvèl oryantasyon. Ban m pa di ke se yon pati, paske pou mwen, HK se kareman yon nouvèl vizyon, se kareman yon nouvèl pèsepsyon de la chose, se kareman yon nouvèl metòd de politik e se kareman yon nouvèl apreyansyon vrèman de Ayiti. Avèk Jezi, nou kapab chanje Ayiti, paske Jezi, jan m di l lan, se le chemen, la vérité et la vie, e Jezi se la lumière. E pèsonn pa ka fè okenn wout san limyè. Pèsonn pa ka fè okenn wout si chimen an pa klere. E si Jezi li se deja limyè a, li se chimen an, donk se avè l pou n fè wout la. E byenvini HK, avèk Jezi nou kapab chanje Ayiti. E Enous Jean Baptiste kareman lidè pati a, anfen youn nan lidè pati a, paske se yon pati ke tout moun anndan l lidè, tout moun anndan l gen menm vizyon, yo pral menm kote. Ann aplodi chaleureusement mesye Enous Jean Baptiste chaleureusement silvouplè sou vos applaudissements. Yes. Test one. Bonsoir. Bonsoir. Je suis content d'être avec vous aujourd'hui. Jérémie chapitre 11, 29. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, sur Haïti, dit l'Éternel. Projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir de l'espérance. Avec Dieu, Haïti fera des exploits. Avec Dieu, Haïti renaîtra de ses cendres. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, infatigables journalistes, membres de la presse parlée, écrite et télévisée, ainsi que les agences en ligne, distingués invités. Tout frè m ak sè m k ap konpatriyòt mwen yo ki isit tankou lòt bò dlo, kè poze pou nou tout e mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. N ap salye depa ansyen chèf leta a, prezidan Jovenel Moïse, ki te asasine nan rezidans prive l jou ki te 7 jiyè 2021 an, e n ap voye senpati n bay tout fanmi an e pèp ayisyen an ki afekte pa dèy sa a. N ap pwofite salye memwa tout viktim katastwòf ki ravaje nan gran Sid, depatman Grandans, e depatman Nip e ak Nòdwès, yon panse espesyal ak 10 segond de rekèyman pou yo. Jodi a, nou reyini nan kad lansman ofisyèl pati politik sa a, ki gen pou non Avèk Jezi nou kapab chanje Ayiti e ki gen pou sig AJCA oubyen AJCA e ki gen Bib la pou anblèm li. Kòm non pati a esplike l deja, AJCA se yon pati politik ki fonde ak yon gwoup kretyen angaje, yon ekip jenn fanm ak jenn gason ki kwè nan chanjman peyi nou an, e ki konnen tou se avèk sekou Bondye nou kapab rive fè chanjman sa a nou tout ap tann nan. Nou se yon ekip kretyen ki kwè se nou tout kòm Ayisyen san distenksyon ras, koulè, ak relijyon ki pou mete men ansanm pou nou rive chanje eskanp figi peyi nou an. HJCA fonde ak yon gwoup kretyen angaje se vre, men li pa fonde pou kretyen sèlman. HJCA se pou Ayiti. Nou louvri ak tout Ayisyen ki kwè malgre jan sa ye, chanjman Ayiti a posib. Ki kwè ke se nou menm ki pou travay pou nou chanje Ayiti, nan tèt ansanm, nan renmen, nan respè youn pou lòt. Se sa k fè nou koube nou byen ba pou n mande sektè pwotestan parèy nou yo padon pou plis ke 200 lane yo fè y ap pale anlè chè a. Y ap di, kretyen pa dwe nan politik. Mwen menm, HJCA nou di se yon ipokrizi maske avèk yon inyorans ki mete yo la. Jodi a, HJCA mande tout Ayisyen, lavil tankou andeyò, pou nou ranmase fòs nou fwa sa a, pou nou di nou eseye tout lòt yo. Nou pa jwenn rezilta. Fwa sa a, n ap eseye yon kretyen. Se sa k fè HJCA mande tout kretyen ak tout Ayisyen alawonnbadè, ann chwazi yon kretyen. Nou se sèl tè a. Jodi a, nou pral antre nan tè a. Lè ou gen sèl, ou gen vyann, depi ou pa mete sèl la nan vyann nan, l ap santi. E nou se limyè ki pou klere sou fènwa sa a ki blayi sou peyi nou an. HJCA prè pou pote kole ak tout moun ki kwè nan vrè chanjman Ayiti a e ki kwè ke chanjman sa a nou tout nou swete a p ap ka posib nan dezòd, nan chirepit. Se poutèt sa, HJCA envite tout moun ki kwè nan lòd, nan disiplin ak nan linite menm jan ak nou, rejwenn nou pou nou ansanm bay Ayiti cheri nou an yon bon demen, yon mannyè pou pitit li yo kapab viv, edike ladan l. HJCA prè pou nou patisipe nan bon jan eleksyon demokratik, lib, kredib, transparan ki fèt nan lòd ak nan bon jan onètete. Wi, avèk Jezi, nou kapab chanje Ayiti. Wi, avèk Jezi, nou kapab, m ta renmen tande w di sa, chanje Ayiti. Yon lòt fwa ankò, wi, avèk Jezi, nou kapab chanje Ayiti. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Psaume 33, le verset 12. Que Dieu vous bénisse. Vive le peuple haïtien. Vive la nouvelle Haïti. Je vous aime tous. Merci. Merci à notre leader Emous Jean-Baptiste. Mesdames et messieurs, militants, je vous demande de l'applaudir encore une fois chaleureusement. C'est encore des mots d'engagement. C'est encore un discours qui nous engage tous. C'est un discours qui engage ce parti HK. C'est un discours qui engage la communauté chrétienne d'Haïti.